C'est confirmé, Profane Victor, misye finalman arete par la police nationale d'Haïti à Port-au-Prince ce dimanche 12 janvier 2025. Quel cadeau! Se yon veritab kado lan dat istorik sa, dat makab sa, ke la police nationale d'Haïti rive mete lapat sou Profane Victor. Ansyen depite Profane Victor, depite du Bas Artibonite, de Petite Rivière de l'Artibonite, ki se aktè preponderan, aktè nimewo 1, ki kontribye lan transfòme Latibonit la, an patikilye Bas Artibonite la, an yon veritab lanfè. E depi Profane Victor fin ame mesye yo, an nou klè, lavi Artibonisyen totalman transfòme. Lavi Ayisyen, patikilyèman Ayisyen dan le Gran Nò, totalman transfòme. Tout moun viktim de sitiyasyon panik, sitiyasyon densekirite total, kote ke lapolis nasyonal Dayiti totalman enpwisan pa rapò a sitiyasyon sa a. Lapolis nasyonal Dayiti ki fè raman de soti sporadik, men de manyè sistematik, se la grande faiblesse pa rapò a gang sa yo ki gen gwo zam lan men yo, ki vin vreman pratikman pwofesyonalize tèt yo. Nou pa konn poukisa Leta pran tout tan sa pou l mete pouvwa koèsisif li an egzèg, an aksyon kont Profane Victor, men sa m ta renmen envite w fè, se on ti istorisite de Profane Victor e enplikasyon li lan gang sa a, Gran Grif ki kontribye lan transfòme Bas Artibonite la an veritab lanfè a. Ann fè on ti istorik avèk Odma ki ap ban nou ide de kiyès ki se Profane Victor la. Yo di a e li k fè m bandi. M pa wè rezon ni pou m maske, ni pou m met bagay nan tèt mwen. M oblije parèt klè. Paske si m konnen m se yon premye bandi, si m se yon dezyèm bandi, Profane se premye a. Si Profane se yon dezyèm, mwen m se premye a. Paske mwen se konsa m ta panse Leta ka sipoze pran l. Profane se depite komin Ti Rivyè. Kèk tan, depi avan eleksyon, eleksyon fin fèt, nou toujou ap fonksyone ansanm. Kondisyon yo pa ale byen. Jis lè misye m ap fonksyone a misye, misye bezwen se moun pou m ap tchwe pou kòb pou li. Ou wè sa m di w? Sa vle di misye e pa t kondisyon sa yo l te gen avè m. Misye te gen kondisyon m ta pral mete nan chèf mekanik anndan ODVA. Ou wè sa m di w? Apre lè l fin eli, li fin bon. Li vin wè se, li te di depi l te bon, non tout te bon. Men lè l vin bon, li vin bon pou li sèl. Pandansetan li vin bon pou li sèl, paske l te di se li, e nou menm ki ta pral chèf mekanik anndan ODVA. Paske m abitye ranje machin pou misye deja. Enben jodi a, lè misye fin bon, li pa gen de bagay l ap fè non. Se peye l ap peye moun, li di w al tchwe entèl pou li, pou tan kòb. Gen defwa m pran kòb la, m pa fè djòb la. Lè l vin wè vrèman vre, chak djòb li ban m fè, li wè djòb yo pa fèt. Li vin santi ke nou p ap sèvi ankò. Lè l vin di e pa m pa tiye tèl moun, m di non monchè, e pa konsa, e pa randevou sa a nou te genyen. Nou te gen randevou e. Mentnan, pou n fini avèk kesyon Profane Victor sa a ki arete jodi a, jodi dimanch 12 janvye a, gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. M ap lanse on apèl ak tout Ayisyen, vreman tout Ayisyen nan zòn nò la, nan zòn Bas Artibonite la, Wo Artibonit ki viktim de aksyon gang yo lan Bas Artibonit la pou yo pote plent devan lajistis kont Profane Victor. Paske lajistis ke n ap pale de li a, Leta ke n ap pale de li a, de twa grenn moun pa kab konstwi l. Moun yo ki lan konsèy prezidansyèl la, chèf lapolis la, minis jistis la, sekretè deta a la sekirite piblik la, yo, tout moun sa yo ke m sot site la, yo pa kapab konstwi eta de dwa lan peyi a pou kont yo. Yo bezwen nou kòm pèp, yo bezwen nou kòm moun ki viktim. Nou pa kab bliye 2 ti medam ki ta pral rantre Pòtoprens pou yo te pati nan Biden, ki pèdi lavi yo, ki t ap soti nan Wo Artibonit la. tout Ayisyen ki viktim de gang yo, gang Gran Grif, gang yo nan Baz Artibonite la, pote plent fòmèlman, ofisyèlman devan lajistis pou ke Pwofàn pa kapab rive soti lan prizon pou ke misye kapab pini konfòmeman o lwa de la nasyon ayisyèn. Mezanmi se enpòtan, lapèl è lanse tout moun ki te viktim al pote plent, se trè enpòtan.